Commémoration 222e anniversaire de la bataille de Vertières. Lè nou konsidere memwa san fen e sakrifis ewo ak ewoyin batay 1803 yo, tankou Sanit Belair, Dede Bazil, ak tout lòt konbatan ki te bay lavi yo pou libète nou ki la aprèmidi a. Lè nou konsidere sitiyasyon grav peyi nou ap viv jodi a, ensekirite, enstabilite, lamizè ak menas sou souverènte peyi nou. Lè nou konsidere nesesite pou tout pitit Ayiti met tèt yo ansanm pou retabli peyi nou sou yon baz jistis sosyal, inite, respè ak diyite nou. Nou pran angajman solanèl sa a, 1 Defann souverènte ak entegrite peyi nou Ayiti kote n ap viv la, ki se peyi nou. 2 Fè tout sa nou kapab pou mete inite ant tout sektè ki nan peyi a. 3 Lite kont kòripsyon, enjistis, eksklizyon ak tout fòm opresyon. 4 Mete mas yo, mete mas pèp la nan kè ak nan sant transfòmasyon peyi a. Patisipe aktivman nan aksyon konkrè, nan mobilizasyon, nan sansibilizasyon ak edikasyon popilè. 6 Fè memwa batay Vètyè viv chak jou, nan aksyon nou yo, nan panse nou yo, ak nan angajman ke nou pran jodi a. 7 Pou nou fè politik yon lòt jan, pandan n ap entegre jèn yo, liseyen yo, elèv lekòl yo, ki se motè chanjman devlopman peyi a. 8 E pou fini, nou pran angajman, nou pran angajman, nimewo 8, nou pran angajman pou vòlò, kriminèl, asasen, kowonpi, apatrid, konze, trèt pa janm dirije peyi Jean-Jacques Dessalines nan ankò. Nou pran angajman pou vòlò, kriminèl, ansasen, kowonpi, apatrid, konze ak trèt pa janm dirije peyi Jean-Jacques Dessalines nan ankò. Sa se yon gwo angajman. Angajman sa a siyen devan je tout moun. L ap angaje konsyans nou, volonte nou ak responsabilite istorik nou devan tout pèp k ap swiv nou la a, devan pèp ayisyen an ki la, devan tout òganizasyon yo ki reprezante yo, ak jenerasyon k ap vini yo. Si nou dakò, mete nou debou silvouplè. Si nou dakò, mete nou debou, mete nou debou. Mete nou debou, paske nou pral tèmine. Si nou dakò pou vòlò, pou kriminèl, pou asasen, pou kowonpi, pou apatrid ak konze pa janm dirije peyi nou ankò, n ap leve men dwat anlè, n ap di wi nou dakò. Èske nou dakò? Èske nou dakò? Sa se yon gwo angajman ke nou pran devan konsyans nou. Bat bravo pou tèt nou silvouplè. Bat bravo pou tèt nou. E nou pral voye dokiman sa a bay tout gwoup yo ki la pou yo siyen l. E dokiman sa a pral yon zouti de pelerinaj pou n kontinye. Donk pou m tèmine, m ap remèsye tout moun ki te ede nan reyalizasyon. gwo seremoni sa a. M ap remèsye nou tout, si m kòmanse site, m ap fè jalouzi. Men mwen pa ka bliye Kalenn avèk kouzin mwen ki la, ki ba nou bèl dekorasyon sa. Si n renmen dekorasyon, bat yon bravo silvouplè. Èske dekorasyon an bèl? Èske nou renmen dekorasyon an? E m swete lane pwochèn pou l pi bèl ankò. N ap remèsye tout ekip yo, pwotokòl, sekirite, sekirite ki la ke w wè ki tou ki nan tout lakou a, paske jounen jodi a se yon jou tèrib ke li ye. Nou te oblije pran anpil dispozitif de sekirite. M ap ankouraje e remèsye opozisyon pliryèl la ki fè deplasman avèk DG Jeantel ki la, ki fè deplasman. Mwen remèsye nou kamarad mwen yo. Mèsi pou prezans nou. Mwen remèsye kamarad dwa moun yo ki fè tout sa yo kapab e m ap remèsye tout zanmi ki te entèveni e m pa ka pa remèsye delege zanmi m frè m ki la a, ki Cléonord ki la a, mesye tanpri pa monte sou drapo a pou nou. Menm lòske yon elmi ta di nou fè sa,